Bonjou, bonswa, tout konpatriyòt ayisyen m yo. Jodi a m ap prezante nou yon nouvo videyo. Videyo jodi a pral pale nou de kòman pou nou evite pran nan kout fo viza k ap sikile sou rezo sosyo yo. Avan menm m kòmanse, m ap di nou yon gwo mèsi paske nou abòne, paske nou ban m like la, paske nou kòmante. E kontinye abòne, kontinye pataje, kontinye ban m like la. M di, m ap fè videyo sa a sou fason pou m kapab fè nou konprann ke gen yon seri de moun ki la sou rezo sosyo yo, espesyalman Facebook, k ap atake konpatriyòt ayisyen m yo. Kòman, lè m pale de atake a, kòman? Moun sa yo pran bèl plezi yo, yo wè Ayiti twouve l nan yon sitiyasyon difisil, yo menm yo pran bèl plezi yo pou yo kapab di y ap fè Ayisyen jwenn viza. Swa gen nan yo ki itilize tèm pou di ke se mennaj y ap chèche, swa gen nan yo ki itilize tèm ki di ke y ap ka fè w jwenn rezidans, swa gen nan yo tou ki di tou y ap kapab fè w, y ap kapab ede w vin travay Kanada. Mezanmi, pa pran nan fo mamit sa yo, paske Kanada se yon peyi ki gen prensip, tout bagay nan peyi Kanada fèt an fonksyon de prensip. Rezon k fè m di nou sa, se paske gen anpil moun k ap poze m kesyon, k ap mande m enfòmasyon, k ap voye dokiman ban m pou m verifye pou nou. Dokiman sa yo pa bon. Non sèlman dokiman yo pa de kalite, paske imigrasyon kanadyen, imigrasyon kanadyèn pa janm lage dokiman l yo konsa. So, sa vle di gen yon pakèt prensip, gen yon pakèt metòd pou w swiv. Bon, menm pou download, menm pou w ouvè dokiman an, gon fason pou w ouvè l. Ou pa ka rete pou w ouvè l sou nenpòt telefòn konsa oubyen sou nenpòt laptop konsa. Ou konprann? Lòt bagay ankò, y ap mande pou peye. Pou peye kòb pou imigrasyon, se labank ou fè sa. Yo pa peye kòb imigrasyon pa transfè, swa Western Union, oubyen yon lòt transfè kèlkonk, oubyen depoze nan yon akawont. Non, e pa konsa l fèt. Se labank w ale ou peye kòb imigrasyon an. Anplis, y ap mande 500, 700, 600 dola. Mezanmi Ayisyen m yo. Si moun nan di li renmen w, l avè w, li pa bezwen fè w depanse tout pil kòb sa pou l fè demand lan pou ou. L ap ka fè l pou ou e li p ap menm gode tout kòb sa. Rezon, yon viza, konbyen kòb yon viza koute si w Ayiti? Si w Ayiti, yon viza koute 185 dola w ap peye l si w Ayiti. Si w nan peyi Kanada, viza ap koute w 100 dola kanadyen. Sa vle di ke bagay la osi senp, li pa konplike. Pa okipe moun k ap mande w pou depanse 500, 700, 800 dola. Vòlò k ap mache. Ou konprann? Tout prensip sa yo, fòk ou li dokiman yo, fòk ou li sou sit gouvènman Kanada, w ap wè anpil bèl enfòmasyon. E konsa ou p ap janm ka pran nan fo ponya sa yo. M espere nou konprann sa m di yo, m espere nou mete yo an aplikasyon e sa ap ede nou pa pran nan fo mamit. Donk se sa m te pote pou nou jodi a. M di yon gwo mèsi e kontinye pataje, kontinye ban m love la epi pou nou kapab jwenn bokou plis videyo. E m ap fè efò pou m fè anpil videyo voye pou nou. Babay!